Maten an, semèn dènyè, nou te pale ou egzakteman kòman lè on moun, e nou di kòman lè on moun t ap, kòman lè on moun te gen move alèn. Se sa nou te pale semèn dènyè. E maten an, nou, m pa konnen si nou te wè sa, Pastè Fontaine Cajuste te poze nou yon kesyon nan menm jedi a. Li te poze nou kesyon, kisa ki fè on moun ap wonfle? E ki koz li? E kisa moun nan ka fè lè l ap wonfle pou l pase l, pou l kapab stope, si nou konprann byen. Donk maten an nou pral pale w, se yon bagay ki komen, men nou pral pale w de li, nou pral di w koz li, nou pral di w ki sentòm moun nan genyen, nou pral di w kisa moun nan ka fè pou l kapab retire wonfle sa. Anpil fwa, sitou nou Ayisyen, sitou nou menm, nou pa bay bagay sa valè paske se yon fè nòmal, moun nan wonfle. Li ka fè tout moun nan kay la pa dòmi, sitou madanm nan ki nan menm chanm avè l la. Men li fè tout vi l li konsa. Tankou yo pran l se yon bagay nòmal. Li pa nòmal, li pa nòmal. Li pote anpil, pafwa moun nan ki genyen nan, sa vle di ke li genyen pwoblèm. Li pafwa se pwoblèm nan vwa respiratwa, pafwa se pwoblèm nan vwa dijestif. E kite m di ou, m ta swete ke tout moun ki gen pwoblèm sa a, yo tande emisyon sa a. E si ou konnen yon moun ki gen pwoblèm nan e ki pa sou liy nan, fè l jwenn li, sa ap ede l anpil. Se pa yon bagay m te panse pale de li, men se sa k fè m di nou poze kesyon, paske kesyon nou yo, y ap pote limyè a tan dotre moun, e pafwa lè nou poze kesyon yo, m ap toujou vini avèk yo pou nou, e l ap ede lòt moun. Ebyen, an anglè yo rele l snoring. Wonfleman an, moun k ap wonfle a, se konsa yo rele l. Enben, ki sa l ye? Se bwi wonfle sa a tankou yon motè, yon bwi ki di, ki fèt lè moun nan ap dòmi, lè l ap respire. E m ap voye yon foto pou nou, pou nou kapab konprann ki sa ki pase ki fè moun nan wonfle a. Paske si m pa voye li pandan m ap esplike l, m ap esplike nou, n ap wè foto an, nou p ap ka konprann egzakteman sa m ap di an. Donk, se lè è lan li menm, li rantre nan nen moun nan, li gen plizyè lòt bagay kote pou l al pase, m ap esplike nou aprè. Epi, e bagay sa yo, mis yo vin, otan ke w ap antre an aj, mis yo vin pli weak, sètadi yo pli relax. Epi, se konsa, youn ap frape a lòt, epi yo bay vye bwi sa a ou konnen an. Men pafwa l fèt nan timoun. Si timoun nan fèt avèk un peu de déformation, sa konn fè l pandan l ap respire. Sa konn fèt tou lè moun nan konjeste, lè moun nan gen sinus, oubyen lè moun nan gen rim, li reyèlman konn fè son sa a soti, son wonfleman. Yo di, gen moun, pafwa, ou tande moun nan wonfle, yo konn di se lè moun nan fatige anpil. Ou konprann? Epi mis yo vin pli rilaks, lè moun nan jwenn pou l dòmi an, mis yo vin rilaks, epi youn ap frape a lòt. Li vin bay wonfleman sa a. Men gen moun, se yon bagay kwonik, moun nan genyen l lontan, ou konprann? Moun nan genyen l lontan, epi moun nan ap viv ansanm avè l. Pafwa, sa li endike, se grav pwoblèm, kondisyon ki anndan moun nan, ki ap pase, epi se sa wonfleman an endike. Pa tout lè fwa li senp konsa, men anpil fwa se maladi, maladi ke li montre ke moun sa a genyen. E anplis de sa, se yon nwizans pou patnè moun nan. Paske moun nan ki marye avè l lan, li reyèlman yon pwoblèm pou li. Donk, si nou ta pran pou nou ta esplike w egzakteman kisa ki genyen nan wonfleman an, nou prale nan koz, paske gen plizyè koz. Gen plizyè koz. Ou wè, wonfleman, li gen yon pakèt faktè. Li kapab anatomi, foto m pral voye pou nou an, se anatomi ki fèt de bouch ou, de sinus ou, de amigdal yo, ke nou rele tonsil, ou konprann? amigdal yo, e lè nou gade e sa yo di, pa egzanp la, e n ap wè yon bagay ki make soft palate. Soft palate la se anndan bouch lan, lè w pran dan, ou wè, lè w leve ouvè bouch ou, sa k anlè a. Se pati ki anlè nan bouch la, antre dan yo. Lè li ki soft palate la, ou gen uvule la, se yon ti bagay ki fèt an triyang. Apre sa ou gen tonsil yo. Sa ou wè k make tonsil yo, se amigdal yo ye. An kreyòl se amigdal yo ye. Epi tongue se lang. Tongue nan se lang ou. Uvule, yo di l menm jan. Uvule lan, nou wè l, n ap wè l nan foto ke m ap voye pou nou an. N ap konprann li. Donk, sa vle di ke, sa, li gen dwa koz, se lè moun nan gen pwoblèm sinus, sinusitis, lè moun nan gen pwoblèm alkòl ke l ap konsime, sitou lè w bwè alkòl anvan w al dòmi, alèji, on grip, nou di on cold, epi avèk pwa moun nan. Se la pati dijestif lan gen pou l wè. Ou konprann? Pwa moun nan konte. Lè ou, pa egzanp, ap dòmi, tou, sa k antre ladan l, se staj yo. Gen diferan staj. Pa egzanp, gen staj 1, se lè ou fèk, ou santi kò w dous, dòmi an ta vle pran w. Sa se staj 1. Lè w antre nan staj 2 an, ou ap dòmi men lejèman, nenpòt ti bwi te kapab reveye w. Staj 3, ou prale nan deep, se pa tout bwi non k ap reveye w. Fò yon moun rele w, si l rele w, l ap rele w menm 2, 3 fwa anvan, epi w ap sote nan dòmi an. Sa se un peu, ou pako fin antre nan deep lan. Se katriyèm staj la. Li menm li rele REM. Kote ke ou pèdi, yo mèt kraze kay la sou ou, epi se pa tout moun ki genyen somèy sa. Se pa tout moun. Anpil moun ki gen ensomni oubyen ki gen lòt pwoblèm ki pa ka dòmi, se depi w wè ou dòmi, ou leve, ou jwenn ou fatige, konnen ou pa janm antre nan REM ou. Ou pa janm ale nan somèy ki vrèman pwofon an, kote pou w repoze vrèman, pou w pèdi an. E la nou di nou pèdi dans la vallée de l'ombre de la mort, ok? Donk, li, e pa tout moun ki jwi de sa. Ebyen, lè w rantre nan REM nan, nan katriyèm staj lan, ebyen, tout bagay nan kò w vin sanse ap relakse yo. Yo vin soft, yo vin mou. E ou konprann, yo vin mou. Donk, tout tisi ki anlè yo, nan soft palate la, nan throat ou, nan gòj ou, alò throat lan se gòj ou, yo vin relax, epi kounye a, ou ka tande lè air lan ap rantre sot nan nen w, l ap antre nan bouch ou, pou l al nan gòj ou a, pou l pase, pou l al nan poumon an, ebyen sa k pase, lè sa a, ou kòmanse pa wonfle, w ap wonfle. Ebyen, kondisyon ki bay pwoblèm sa yo, premye bagay la, se jan anatomi bouch ou ap fèt la. E m di w m ap voye foto an pou ou, e m kòman, m esplike w li. Ebyen, moun ki gwo, sètadi ke la nou gentan pale w, depi moun nan gwo, e sitou moun k ap wonfle yo toujou gen tandans pou yo gen yon ti vant, vant yo gwo, yo gwo, e gen moun ki pa gen gwo vant lan tou ki wonfle, men se lòt pwoblèm, ou konprann? E, men la majorite se moun yo ki yon ti jan, yo gwo, yo gwo, la majorite, yo gen obèz, m ka di obesity, yo gwo. Donk, genyen, pa egzanp, sa vin fè lè moun nan gwo, fat la li ale tout kote. Nan soft palate la vin gen yon ekstra de grès. Epi kounye a menm nan gòj moun nan pafwa, ou konn wè kou yo byen gwo tou. Gen moun menm nan tout figi yo, yo gwo. Epi kounye a, tout ekstra de grès sa yo, yo vini, yo vin fè e ke lè air la pase, li vin pa gen ase de kote pou l pase, epi se redi moun nan ap redi. E ou konn tande lè moun sa yo ap wonfle tou, kote nan youn nan koz ki nan vwa respiratwa la, se kote ke moun nan, li konn fè yon silans, ou pa tande, w ap mande, èske moun sa pa mouri paske l pa wonfle? Epi, touswit aprè, ou tande l remonte ankò. Se kòmsi, an Ayiti, yo konn di, moun sa l ap monte mòn tapyon. Donk, li monte l, epi apre sa, lè l ap desann, ou tande, nou konn tande yo. Donk, m eseye fè l pou nou. Donk, ou tande kòman l ap monte, epi l ap desann, e gen de fwa, li pa tande, ou pa tande l ditou. Enben, pati sa kote ou pa tande souf li ditou a, li rele apne a. Se kote ke moun nan, se kòmsi li pap respire. Se yon silans. Ebyen, chak fwa ou pa respire, li rele apne a. Se yon sesasyon de respirasyon. Ok? Apre li menm, kounye a, moun nan vin retounen ankò. Sa gen dwa pase moun nan pandan l ap dòmi menm 5 a 6 fwa. Ki pa bon pou li. Ok? Nou pral wè sa pi devan. Dezyèm koz ke nou genyen, se kote ke moun nan li menm, li te bwè alkòl, alkòl oubyen kèk medikaman sedatif yo, medikaman k pou fè moun dòmi, medikaman k pou kalme moun ki eksite yo, yo ba yo de medikaman ki sede yo, ki pou fè yo kalme yo, ki pou mete yo kouche, ebyen medikaman sa yo, yo fè mis yo relakse tou. Lè moun sa ap dòmi, li konn genyen e ke air lan nòmalman pa pase paske ekstra tisi sa yo, tisi ki nan palat yo, tisi ki nan bò uvule lan, e antre, e si moun nan gen amigdal yo ki gwo tou, ou pa konn wè lè w gen amigdal menm manje pa ka pase, li restren, li vin redui, pou m ta pral di restren, se menm bagay, redui, e redui e pasaj air lan, egal lè moun nan ap dòmi, ou tande bwi. Se menm jan lè moun nan konjeste, li bay wonfleman tou, paske air lan pa pase libreman, ok? Donk, alkòl avèk medikaman sedatif sa yo, se menm bagay yo fè. Lè moun nan gon pwoblèm nan nen ni, pa egzanp, ou wè zo ki pase, ki separe, ki vin bò de twou nen yo, ki nan mitan de twou nen yo, nou rele l septoum. M te esplike sa nan yonn nan emisyon ke m te fè, lè nou t ap pale de sinizit, ebyen, e septoum sa a, e zo sa a ki nan nen an, sou, lè nou di do nen an, ki separe antre de twou nen yo, ebyen, li menm, si l devye tou, gon kote ke air lan vin pa pase byen. Li menm li konn bay pwoblèm sa a tou, li bay pwoblèm, li fè moun nan kapab ap wonfle. Deja nou gentan wè, nou gentan sou konbyen koz la, hein? Nou gentan sou konbyen koz? Lòt bagay ankò, si moun nan, nan menm pati, se pa septoum nan ki devye, men se moun nan gen pwoblèm nan adenoyid yo, adenoyid yo, alò yo vin laj, se amigdal yo, tonsil yo. E si moun nan gon pwoblèm lang, moun konn gwo tou wi. Si lang nan pli gwo nan moun nan, e lè l ap respire, li vin bagay anpil fwa nan timoun. Yo konn di w ke, wi, lang timoun nan pa ka ret anndan, e se maladi ki konn fè sa. Donk, oubyen lang timoun nan, tankou li plen bouch li, w ap wè timoun sa a, e moun ki pale sou lang on ti jan, on ti jan gen pwoblèm sa a tou. Donk, ou wè ke ou kapab genyen pwoblèm sa a. E pou l pa ka respire, se paske kote pou air lan pase a, li redui. Answit, moun ki pa egzanp, e n ap gade moun ki soufri avèk on dòmi ki tout tan l pa janm ka fin dòmi nòmal. E pa pou di l gen pwoblèm non, men l pa gen tan pou l dòmi. Moun nan pa dòmi nòmal. Epi tout depo de dòmi sa yo wè w pa fè lè pou fè yo a, yo vin kanpe la. Yo kanpe on kote. E an anglè se sleep deprivation. Se dòmi ke ki la, ki mete w ke toujou fatige. E moun sa yo, dèfwa, lè yo pa jwenn kantite de dòmi nòmal sa a, li konn fè ke lè yon jou yo ta pran yon vakans oubyen yo di y ap dòmi yon 2 zèdtan anplis, ebyen moun sa a, lè l ap dòmi, li tout tan gòj li, lòt bagay, mis yo vin relax, epi yo redui pasaj air lan k ap pase a, epi men kote yo kòmanse wonfle, ok? Yo kòmanse wonfle. Lòt bagay ankò, moun ki ansent, moun ki ansent, se pa san anyen non mezanmi. Lè nou wè bagay yo, nou konn wè lè moun yo ansent, lè yo rive sou setyèm, uityèm mwa, menm nen yo konn vin gwo. Enben, sa k fè sa se òmon, chanjman dòmon yo. E moun sa yo, lè yo konsa, malgre yo p ap ka kouche sou do, oubyen se toujou sou yon ti kote, epi lè sa yo pa gen, yo pa ka, yo pa gen pozisyon pou yo dòmi, men, e moun sa yo, yo konn genyen e moman nan ansent lan, moman dènye moman yo, ou wè depi yo fè yon ti dòmi, y ap wonfle, oubyen yo bouke, oubyen yo pa ka, y ap pale, yo pa, y ap soufle anlè, ebyen, air lan pa rantre jan pou l rantre, paske nen an vin gwo. avèk chanjman dòmòn yo. Lòt bagay ankò ke nou gen, nou kapab gen nan pou afè nen an, lè gen konjesyon, pa on moun ki konjeste, alèji, oubyen ou te pran sant a on bagay ki iritan, epi li fè nen an, misk, mikoz ki nan nen an anfle. Depi gon enflamasyon, on moun ki gripe, gen enflamasyon, on moun ki anrime, k ap plede bagay, nou konn wè tèlman enflamasyon an, lè w mouche nen w anpil, pafwa li bay menm san. Donk, nou kapab konprann ke tout bagay sa yo, yo fèt, yo fèt kote ke moun nan li menm se sa yo ba li pwoblèm pou l pa kapab, pou l pa kapab respire byen, epi sa fè l wonfle, sa fè l wonfle. N ap di ou tou ke, n ap di ou tou ke lòt bagay se pozisyon, pozisyon w pran lè w ap dòmi. Nòmalman, moun ki wonfle a, li pa ta dwe dòmi sou do. Depi l dòmi sou do, ebyen, l ap wonfle anpil. Se sou kote moun sa, pi bon pozisyon pou l on ti jan amelyore wonfleman an, se pou l dòmi sou kote, oke? Pou l kapab fè, pou l kapab, pou è lan kapab pase pli byen. E pa gen yon kote ni goch ni dwat, men sou kote li mye pou moun nan, pou wonfleman an pa tèlman fò, oke? Nou konn wè lè moun yo ap dòmi depi yo sou do, madanm nan gen yon jan l annik souke yo oubyen l manyen yo, epi w wè moun nan vire sou kote epi touswit wonfleman an desann, li desann. Ki moun ki an risk mezanmi pou yo genyen pwoblèm sa? Moun ki an risk pou yo genyen pwoblèm sa. Premyèman, se gason. 50 pousan de pli. Plis se pou moun nan se yon gason. E pou moun nan genyen pwoblèm wonfle a. Li pa tèlman frekan kay fi, men pitit mwen, gen fi ki genyen l. Lòt bagay la se laj, plis w ap rantre an aj, mis yo ap pèdi e tonisite yo, y ap pèdi elastisite yo, e mis yo lè y ap pèdi elastisite yo lè w ap granmoun, se tout kote. Donk, pli egal li fèt nan pati anatomi bouch lan tou, kote ke yo pèdi elastisite yo, tonisite yo, epi yo pli rilaks, yo fè bagay yo ap frape youn a lòt, epi ou tande wonfleman. E nou di pou moun ki obèz, moun ki gwo, lè moun nan gwo, ebyen li gen e sa favorize pou l kapab genyen wonfleman, pou l soufri avèk bagay wonfle a. Ok, pou l ap wonfle. E lòt bagay ankò, se moun nan ki genyen pwoblèm nan respirasyon l, pwoblèm anatomi sa a m ap di nou an nan bouch li. Kote ke amigdal yo gen dwa anfle, oubyen li gen ekstra mis ki, oubyen ki relaks nan soft palate la, oubyen pa egzanp, uvule lan bay yon pwoblèm, li bouche kavite an, li anfle, li bouche kavite an. Donk, e nou di, menm bagay la tou, si moun nan ap bwè alkòl anvan l al dòmi, enben sa ogmante risk pou mis yo vin pli rilaks epi pou youn ap frape avèk lòt pou yo bay wonfleman an tou. Nou di medikaman sedatif yo kapab fè sa, e moun ki sou medikaman sedatif yo, moun ki gen pwoblèm sikyatrik, le pli souvan yo ba yo sa pou yo pa eksite, pou kenbe yo kalm, ou konprann? E pwoblèm ki nan nen an tou, tout sa se risk factor moun ki gen septoum nan devye, oubyen ki gon pwoblèm nan nen yo, donk konjesyon, alèji, tout moun sa yo, yo gen risk factor pou yo genyen. E nou wè tou, gen yon pwoblèm famiy, gen yon pwoblèm de famiy nan wonfleman. Yo fè konnen li ereditè. Si w gen moun ki soufri avèk pwoblèm sa a, e pwoblèm nou wè ki nan vwa respiratwa la, yo rele li, se yon pwoblèm obstriktiv. Obstriktiv paske li retire, li redui kote pou è lan pase, li redui l, Li, e, ou konprann? Donk, e m di nou deja ke kote ke moun nan ap soufri avèk apne a, ki ke li pa, li respire, epi l fè yon tan l pa respire, e moun k ap wonfle a, li gen sesasyon de respirasyon an ki fèt plizyè fwa nan ti moman ke l ap dòmi an. Donk, tout risk factor sa yo, yo konte e fò nou konnen yo pou nou kapab konnen èske papa m te konn wonfle, manman m, oubyen m gen frè m, sè m ki wonfle. Donk, ou bezwen konnen sa, Pastè Fontaine, pou kapab konnen kote koz ou an soti. N ap voye voice sa ale e n ap kontinye ansanm avèk ou. N ap kontinye pou nou ale nan sentòm yo kounye a. Nou prale nan sentòm nan e maladi sa a, sentòm ni. Donk, e n ap di ou ke moun ki wonfle an, premye koz ki fè li se obstriksyon an, de obstriksyon de respirasyon an. E men pafwa e sentòm yo pral fèt an selon sa moun nan genyen kòm koz. Ou konprann? Premye sentòm nan moun nan genyen, li gen on poz ki fèt, on apne a ki fèt nan pandan l ap wonfle a. E kòm mwen di nou, l rele apne a, se yon poz ki fèt pandan moun nan ap dòmi an. Ou wè la, l ap respire, epi respirasyon an rete pou yon moman, epi apre sa, li fè bwi ankò. Apre sa, li menm, moun sa, li renmen dòmi, sitou lajounen, li toujou ap dòz, sètadi ke l ap bay kout tèt. Tout lajounen, l ap bay kout tèt paske l pa repoze nan nwit vrèman. Li pa repoze. E li kapab gen difikilte pou l konsantre. Difikilte konsantre. Plis l ap antre nan granmoun, li pi mal. Epi l gen dwa leve lè maten, li ba l tèt fè mal, mank de somèy la, li ba l tèt fè mal. W ap wè ke lè l leve, gòj li on jan tankou on moun ki anwe, ki gwo. E epi, tankou la, li gen dwa kouche tou. Gen moun ki rive trè lwen, malgre l ap wonfle a, men l kouche, se kòmsi l p ap dòmi, se on somèy lejè. Somèy la vrèman trè leje, e se kòmsi l pa t ap dòmi. Dèfwa tou, pandan l ap wonfle a, se kòmsi w ta gen entansyon ke gon bagay, tèlman rediksyon pasaj è lan fèt, se kòmsi w ta di, lè moun nan vin rete l pa respire a, li tèlman fè on bwi avèk saliv li, e kòmsi w ta di moun sa l ap toufe. Hein? Ou konn tande bwi tankou son, an anglè li di choking. Ou tande se kòmsi moun nan l ap chache lè, l ap eseye chache kote è lan ye. Ou tande l fè, ah, ah, ah. Epi ou wè, le pli souvan, moun nan se è lan l ap chache, epi se kòmsi w ta di l gon bagay nan gòj li ki anpeche l, li kòmsi gon bagay ki bouche gòj li. Sentòm nan kapab fèt konsa tou. E sa l pwovoke, li konn bay moun yo ke tansyon yo monte, tansyon moun nan gen dwa monte, moun nan gen dwa santi doulè nan lestomak li, sètadi chest pain, sètadi, m pa di, lè m di lestomak, se pa vant non, nou menm an Ayisyen, nou konnen sa nou rele lestomak la, se sa k anlè a, epi nou rele vant anba, enben nan lestomak nou, moun nan gen doulè, sitou lè swa, li konn gen doulè, se mank doksijèn, nou pral wè nan konplikasyon, se yon mank doksijèn li ye, ki fè moun nan, ki pa antre nan poumon an, epi moun nan santi yon ti chest pain oubyen yon doulè nan lestomak li. E lè w tande lòt bagay ki ke sentom nan fè ankò, lè w tande moun nan ap wonfle tèlman fò, li pa kite patnè l dòmi. E sa konn bay ti pwoblèm tou. Li pa kite moun nan dòmi. E dèfwa lè moun nan bezwen repoze l, patnè a, ou ka wè l di, anben m ap soti, m pral dòmi lòt kote, oubyen se mari a ki di, bon, m ap pral dòmi yon lòt kote. Donk, tout ti bagay sa yo, sa konn fèt. E lòt pwoblèm ki genyen, lòt, gen timoun ki gen pwoblèm, sitou si yo fèt avèk septoum nen an ki pa byen e ki devye, timoun nan konn pa ka byen respire, m konn di w li ka gen pwoblèm nan lang ni, timoun yo ki fèt epi yo gen amigdal k ap ba yo pwoblèm de tanzantan, donk ou ka wè e moun sa a l ap wonfle. nan timoun sa, ebyen lè timoun yo gen pwoblèm k ap wonfle konsa, li fè yo pa ka, li ba yo atansyon defisit. Sètadi ke yo pa kapab konsantre yo byen lekòl, epi timoun yo genyen de pwoblèm lekòl, yo konn fristre, pèfòmans yo pa bon, epi se son de timoun yo ki trè dezòd lekòl, men se pa paske yo vle dezòd non, men yo pa byen dòmi, egal la, tout bagay, ou konnen lè w pa byen dòmi, tout bagay irite w. Donk, yo toujou nan pwoblèm nan lekòl, yo toujou ap gen de issue kote ke y ap goumen lekòl, ou konprann? Donk, fò nou kapab konprann sa. E li reyèlman enpòtan lè moun nan ap dòmi epi ou wè li pa respire konsa, epi l ap fè gwo bwi an, wi, pou, gen de fwa yo konn di, depi ou wè respirasyon moun nan rete, ebyen, se pou ou reveye l, se pou reveye l, reveye li, sa kapab redui bwi snoring nan oubyen bwi wonfleman an. E gen moun, lè w wè l ap chache è lan, li te kouche sou do, fò w souke li pou l kapab vire sou kote ki pou ede respirasyon an, pou sa pa pli mal pou li. Li reyèlman enpòtan pou nou fè jan de bagay, pou nou fè jan de bagay sa yo, paske li vrèman, moun nan, pandan l ap chache è lan, pandan l ap bagay, ebyen, youn nan konplikasyon yo, ou ka wè moun nan ale, li kapab fè yon heart attack, li ka fè yon stroke, paske l ap redi, l ap redi. E donk, pandan se tan, si w gentan reveye li, li rantre nan li menm, donk, sa kapab ede. An nou ale nan dyagnostik, kòman w dyagnostike pwoblèm sa? Ebyen, pou dyagnostike li, lè w wè w gen pwoblèm sa, anpil fwa m pa kwè anpil moun non al ka doktè pou bagay sa. E tandiske, si w wè se yon bagay kwonik li ye, si w wè se yon bagay kwonik li ye pou ou, li ta bon pou w ale kay doktè. Li reyèlman ta bon pou ale kay doktè. E lè w rive, doktè ap gade, ap gade egzakteman sentòm yo, paske w ap prezante de sentòm, doktè ap gade sentòm yo, epi lè l gade sentòm yo, kounye a, l ap kapab poze w kèlke kesyon, l ap fè yon egzaminasyon, lè sitou l ap fè, premye bagay l ap fè, l ap fè w ouvè bouch ou pou kapab, pou l wè sa k ap pase egzakteman, epi apre sa li menm l ap gade èske se pwoblèm, èske, epi l ap gade èske ou obèz, E ki kote, ki severite pwoblèm nan. Dèfwa tou, si w al ka doktè a pou kont ou, l ap mande w pou vin ak patnè w, paske omwen ou pa tande bwi w ap fè a sitou, se madanm ou oubyen patnè ou ki pou di kòman ou fè l, kòman wonfle a ye lè w ap dòmi. Paske ou menm ou p ap konnen l. Si se yon timoun, se paran l ki pou al esplike. Lè doktè a fini, li kapab voye w fè de tès. Premyè, li kapab fè yon radyografi anndan bouch ou. Li kapab fè yon CT scan oubyen li voye w fè MRI, sètadi magnetic resonance la. Li kapab voye w fè tès sa yo pou l kapab wè èske pasaj è lan pa gen yon pwoblèm oubyen pa gen yon obstriksyon. Oubyen l ap menm gade tou èske septum nan pa devye, ke se swa timoun oubyen granmoun. Lòt bagay ki pou ede avèk dyagnostik lan, sa depan de severite a, doktè ap voye w fè on etid de kòman w dòmi. Etid sa a, li toujou fèt nan on kote ke yo fè sa menm. Yo se on center, kote ke yo fè moun nan ap dòmi epi ap swiv tout pattern ke moun nan genyen nan dòmi l. An anglè yo rele l sleep study. E yo ba l on non, li rele polissonographie. Se yon sòt de sonogram li ye, men li rele polisonografi. Polisonografi sa a li menm, yo mete w kouche, yo mete w kouche, epi w ap dòmi nòmal. Epi ou menm menm, pandan ke w ap wonfle, gen yon moun ki la, aparèy la ap detekte, wè, plizyè bagay. Y ap wè kòman e brenn ou, sèvo w, wave yo, kòman y ap move, paske lè w ap dòmi, e gen chanjman ki fèt nan sèvo w, ok? Y ap gade kòman oksijèn nan, nivo doksijèn ke w ap pran. Paske moun sa yo k ap wonfle a, yo pa gen anpil oksijèn ki rantre. Se sa k fè lè yo rive yon moman, ou wè yo gen apne a. Apne a, kote ke yo pa ka, sesasyon de respirasyon an. E oubyen, yo rive yon kote, y ap redi pou yo jwenn oksijèn nan. Se jan yo pa ka jwenn. Ou ka wè moun nan menm souke kò l. Kò l ap sekwe pou l rale oksijèn nan. Epi, l ap fè mouvman. Ok? Donk, sa yo gade kòman kè w ap bat. Rit lan. Y ap gade kòman kè w ap bat. Yo gade rit e respirasyon an tou. Nou konnen respirasyon e gon rit. Ni kè, yo gon nimewo, yo gen kote pou yo rive. Gen kote kè a lè l monte twòp, nou di takikardi a. Lè l desann twòp, se bradikardi. Ok? Donk, menm jan respirasyon an, li gen rit li, li pa ka twòp. Lè l vin twòp, li vin on moun k ap respire e sipèfisyèl, li pa bon. Ou fèt pou respire nòmal, antre, li pwofon, lè w rantre enspirasyon ou, epi li pwofon lè w ap mete l deyò pa respirasyon tou. Donk, yo mezire staj dòmi yo. Kòm m sot di w gen 4 staj, gen, depi le kòmansman. Y ap mezire yo tou pou yo wè nan ki staj de dòmi ou rive. Y ap gade mouvman zye w e mouvman ki fèt avèk pye w. Tout sa, yo mezire yo nan etid ke yo fè pou dòmi an, ke nou rele sleep study. Ou konprann? Donk, lè yo fin fè jan de bagay sa, anpil moun, mwen menm pèsonèlman, gen pasyan m ap wè, ou wè moun nan, li di w li dòmi, wi, moun nan di w m dòmi 8 èdtan, 9 èdtan. Epi moun nan fatige lè w gade l. Li gen yon gwo menm twou anba zye l. Se pa de moun m di yo, bon, si ou bezwen ale fè yon etid de dòmi w, gon pwoblèm, e lè w mande moun nan si l wonfle, l di, a, m pa wonfle anpil non, men m konnen, moun nan p ap konnen se patnè l pou m ta mande, men piske m pa gen patnè a, mwen tande sa l di m nan. But, m voye yo anpil al fè etid de sleep sa, se pa sèlman pou wonfleman non, men depi m gentan wè karakteristik kote ke moun nan li dòmi, men li pa repoze. Li dòmi, men li pa repoze. Ou konprann? Donk, e li reyèlman enpòtan, li reyèlman enpòtan pou moun nan, e pou lè l dòmi, pou lè l leve, pou l jwenn respirasyon an, pou l jwenn respirasyon an ki bon, ou konprann? Men li menm, e moun nan pa kapab ap dòmi, epi pou l pa kapab, pou l pa jwenn sa ki genyen nan dòmi an, li pa jwenn li. Sa pa ede, sa pa ede. Ou konprann? Sa reyèlman pa ede. E pou moun nan, tretman, nou prale nan tretman. E nou kwè ke sa trè enpòtan. Tretman, me, pwoblèm sa, tretman pwoblèm sa, mezanmi, li gen plizyè bagay ke moun nan kapab fè. Plizyè bagay. Premye, gen sa nou rele, sa nou rele ki tretman ki fèt, ki pa bezwen surgery, men genyen tou chiriji, men genyen tou ki bezwen chiriji. Sètadi ke, m pral ba ou sa ki trete moun k ap wonfle a san l pa bezwen ale nan chiriji. Premye sa yo, se kote chanjman de vi moun nan, kote ke l ap pèdi pwa, li fèt pou l pèdi pwa, epi pa bwè alkòl anvan l al dòmi, m konnen sa pa pou nou. Pou l, pa egzanp, si l ta wè e chanje pozisyon ni lè l ap dòmi, si l te konn dòmi sou do, dòmi sou kote. E si pa egzanp, li konn gen konjesyon oubyen alèji, se pou l achte medikaman ki pou redui alèji an, pou retire konjesyon an pou li, pou trete konjesyon ke l gen nan nen nan, pou trete li, nou konnen sa. E answit, si moun sa, li pa janm pran swen pou l dòmi kantite de lè ke li dwe dòmi, donk se pou l pran yon ti vakans, pran yon jou, pran yon tan pou l dòmi, depi l dòmi byen, apre sa, m pa kwè lè l ap vin genyen mis yo ki relakse tèlman, epi pou l ale, pou l al, kòman m ta di la, pou l ap dòmi, pou l ap dòmi, e jiskaske pou bagay yo ap fè bwi an, ou konprann? E lòt bagay ankò, nou konnen e moun sa, plizyè, yo kapab itilize kèlke device. Lè m di device lan, gen kèk ti bagay moun nan ka fè san l pa bezwen ale nan chiriji. Gon bagay yo rele on pyès ke moun nan kapab mete nan bouch li, on guard. Men yo, ou wè lè foutbolè yo, ou va di moun k ap pratike spò yo, yo konn fè yo achte on mouth guard. An anglè se on mouth guard yo rele l. Men se on tip, on pyès, pafwa se an plastik, e moun nan mete anndan bouch li, se fason lè l ap, lè yo frape, sitou si yo frape yo nan vizaj yo oubyen nan tèt yo, e de dan yo pa vin kole, sa anpeche ke moun nan al mòde lang ni, oubyen an bagay, se yon pwoteksyon li ye. Gen moun, lè y ap wonfle anpil, pwiske si se mis yo ki relax twòp, yo mete on sòt de mouth guard, sètadi, yo mete pyès sa a anndan bouch yo ki pou kenbe machwè yo an plas, ki pou kenbe soft palate lan e tout bagay yo nan plas yo, a ke li fè ke air lan kapab pase nòmal, epi yo wè moun nan pa wonfle ankò. Sa se youn. E gen lòt ankò, gen lòt ankò, e ke nou rele CPAP. CPAP la, e li menm, se yon mas. Se yon mas, e an plis de sa, lè w fin wè doktè ou, si doktè a di w tout sa, ou wè ou desann pwa w, ou desann pwa w, ou eseye mete mouth guard lan, sètadi ti device sa a, ke w mete nan bouch ou ki pou ki kenbe tout bagay yo an plas, pou yo pa frape youn a lòt lan, epi ou wè ou still kontinye ap wonfle, ebyen doktè w konn rekòmande ke w ale kay dantis. Paske ou sipoze al vizite dantis ou omwen 2 fwa pa ane, men si l wè w gen pwoblèm, dantis lan tou se li menm ki kab ede w jwenn nan pis sa ou wè m ap pale w la. Le pli souvan se dantis ou ki ka rekòmande w li, sa ki bon pou ou an e ki kote pou w achte l. Li bon pou w vizite dantis ou tou, pou kapab, e pou l kapab wè fòm bouch ou e kiyès k ap bon pou ou, kiyès k ap bon pou ou. Donk sa li enpòtan, li un petit peu enpòtan pou fè, pou al tcheke avèk dantis ou. Dèfwa, lè w mete li, sa konn bay eksesiv saliv. Sètadi ke lè w mete pis sa, e vin gon on saliv ou pa desann, epi ou vin gon on bouch ou ki plen dlo, bouch ou kapab plen dlo. Se youn ou lòt. Pafwa li konn fè, e pa saliv lan ki vini, men se bouch ou ki vin sèk. Opi li vin ba w machwè w fè w mal. Gen moun li bay diskonfò ki pa ka dòmi konsa. E yo konn eseye l, yo pa kapab. Men si w kapab, l ap desann, sa ap stope wonfleman an vrèman. Ou konprann? Li konn bay, lè w mete sa, w ap swiv tèt ou, w ap mande patnè ou pou swiv ou pou wè èske ou respire mye, èske ou pa wonfle ankò. E CPAP la li menm, se on mas ki kouvri sou nen moun nan, sou nen moun nan, epi pandan l ap dòmi. Donk, e mas sa, sa l fè, li pwovoke ke air lan kapab soti nòmal pandan moun nan ap dòmi, san ke li pa bezwen ap fè bwi. Li ogmante pasaj lan, epi moun nan, li bon, eben, CPAP la, li pi bon pou moun ki gen obstriksyon nan vwa respiratwa yo. Men si se lòt pwoblèm, tankou se gwo, oubyen se alkòl la ou bwè anvan w dòmi, oubyen se medikaman ke w ap pran ki fè w rilaks, li p ap pase l. Se pou moun ki gen obstriksyon nan vwa respiratwa yo, se pou li CPAP la mache. Ou ka mete mas la sou nen w ki pou ede w, ki pou fè w respire nòmal. Ki pou fè w respire nòmal. Mezanmi, nou wè, men lè ap kouri sou nou, e nou pako vrèman fini. E jodi an, gen lè n ap bay an lòt ti bout ki p ap gwo, n ap kontinye, ou di mwens, n ap kontinye ansanm avèk sa, l ap prale odela de 20 minit ke nou abitye bay la. E nou wè, e kounye a nou fini avèk sa k pa bezwen, e kòman pou trete l san w pa bezwen al nan chiriji. Ebyen, kòman pou trete l, e si se yon bagay ki gen pwoblèm, pa egzanp, moun ki gen pwoblèm amigdal yo. Nou wè pafwa depi timoun nan piti, yo konn mande pou yo retire amigdal yo. Si l anfle anpil, li fè timoun nan ap wonfle, donk yo konn mande pou retire l. Men pa bliye amigdal yo, se yon pwen de defans yo ye. Ou konprann? Yo jwi e fòm de defans natirèl nou. Lè moun nan pa gen amigdal la, li gripe fasil, li pran nenpòt jèm. Men alò, moun sa li sipoze redouble fason. Se moun yo ki dwe fè egzèsis, pran vitamin C yo, epi pou yo kapab, depi amigdal ou pa la, se pou redouble e fason natirèl ke w kapab genyen, si w pa fè asid, pran ji doranj, pran sitwon, pran vitamin C w ankò, mwen di li, epi kanpe dan legzèsis pou fòtifye kò w, pou kapab genyen iminite ou ki toujou up, ki toujou wo, ok? Donk, nou bezwen konnen sa, e gen de fwa yo fè on chiriji ki rele uvulopalatofaryngoplasty. Ah, sa a li long, nou pa bezwen aprann li. Se kote ke yo konn retire uvule lan, yo kapab retire yon pati ladan l, sòf palat la, yo netwaye l, yo grate l, si l gen eksè de tisi ki fè moun nan pa ka respire byen. E yo konn ale tou nan, kòman yo rele sa? Yo konn ale tou nan farenks ou, ki nan tou prè larenks lan, li menm se vwa dijestiv, si l gen yon pwoblèm la, oubyen yo konn ale yo fè yo retire amigdal yo, yo fè, yo retire amigdal yo. Donk, tout jan de bagay sa yo, tout sa ki koze eksè, ki koze eksè, yo retire l, yo kapab fè chiriji an pou retire bagay sa yo. Pou retire bagay sa yo. Donk, an nou ale, kòman ki jan ou kapab chanje l, ou kapab chanje l san w pa bezwen ale nan chiriji. Chiriji, se lè ou gen pwoblèm nan youn nan bagay sa yo. Si doktè a wè ke amigdal yo pa bon, y ap plede anfle, l ap di w pou retire l. Si se uvule lan, si se soft palate lan, si se tonsil yo. Donk, doktè w ap di w, èske w bezwen fè operasyon pou bagay sa yo. Se lè w menm sèlman ou kapab. Men, kòman w kapab trete nan stil de vi ke w ap mennen, ou kapab trete wonfleman an, ebyen, se pèdi pwa, premyèman, pèdi pwa, epi w ap wè tisi yo vin nòmal, depi w pèdi pwa, w ap wè w pa wonfle menm jan ankò. Ou kapab dòmi sou kote, m te di sa deja, lè w dòmi sou kote, ebyen, tong ou, ou lè w dòmi an fas anlè, e lang ou, gon jan, menm si l pa rete l al bouche gòj ou pa dèyè, epi ou li fè w ap wonfle. Men, si ou dòmi sou kote, ou gen plis chans ke è la ap soti nòmalman, li p ap gen obstriksyon, kote ke lè w dòmi sou kote, sa kapab fè ou kapab respire mye. Lòt bagay ke w ka fè ankò, monte kabann ou on 4 inch. Sètadi, nou konnen gen kabann kounye a k vini, ou ka monte l a wotè w vle, a wotè w vle, e si w pa ka monte li, mete zòrye kote tèt ou on ti jan pli wo. N ap bay on lòt ti bout trè piti, paske nou wè e se te yon alarm ki te pati. Donk, n ap fini ansanm avèk ou. Nou t ap di ou ke monte tèt kabann ou on 4 inch pli wo. Monte tèt ou, monte tèt ou on 4 inch pli wo. Sa ka ede w tou, paske anba kò w pli ba, epi sa ka ede w pou pa wonfle an. E li menm, gen de moun ki konn eseye fè sa, yo pran on sòt tankou on bandaj, yo mete sou do nen yo, epi si se septoum nan ki gen on pwoblèm, sa konn ede yo pou yo kapab respire mye, pou yo kapab respire mye. Men sa, m pa tèlman rekòmande li. E si se konjesyon oubyen alèji ke w konnen w genyen, pran medikaman ki pou klè, ki pou mete konjesyon an klè. Nou konnen gen anpil over the counter, gen spray, gen bagay ki pou ede w pou fè w dekonjesyone, e dekonjesyon nazal yo pa manke yo, gade youn ki ka ale avèk ou, epi kounye a ki pou fè gòj ou, bouch ou kapab vin pli klè, epi ou pa gen on saliv eksesiv, ou pa genyen flèm, jan de bagay sa yo, epi ki kapab ede w pou w kapab respire mye. Epi, pou moun ki pa kretyen yo, eseye pa bwè alkòl on 2 zèdtan avan w ale, avan w al dòmi. Sètadi, si w ap bwè on ti diven, ke w bwè li depi nan lajounen, oubyen sa w ap bwè a depi nan lajounen, pa anvan w al dòmi. Paske l ap fè mis yo rilaks e l ap fè w wonfle plis. Li jwe sou sistèm nève w, ok? Donk, e si w te konn fimen, e pa pou ou, Pastè Fontaine, mwen konnen, men m toujou di, m fè li an jeneral. Si w te konn fimen, redui e fimen ou, e jiskaske w kanpe l, ou pa fimen ankò. Se benefis pou ou l ap ye. Se benefis l ap ye pou ou. Ou konprann? Donk, e moun ki kapab, e toujou omwen dòmi nòmal, dòmi nòmal. Adilt an sipoze genyen 6 a 8 èdtan pa nwit. Pa nwit, ou fèt pou dòmi omwen 6 èdtan. Pi piti 6 èdtan, men a 8 èdtan. Timoun dwe dòmi de 8 a 10 èdtan. Se konsa li ye. E menm gen de timoun menm ki dòmi 12 èdtan, lè yo lekòl, 12 èdtan, 13 èdtan, men yo rekòmande 8 a 10 èdtan. Sa depan de timoun nan. E lè timoun nan pa byen dòmi tou, sa kapab fè l wonfle. Sa kapab fè l wonfle. E nou konnen, menm nan alternative medicine, sètadi mwen menm ki fè natirèl la, nou jwenn koz sa yo e nou trete yo tou. Nou trete yo, gen bagay natirèl, gen de spray ki pou relax moun nan, pou l pa genyen enflamasyon yo. Pa egzanp, moun ki gen pwoblèm sinus yo, nou gen remèd pou sa, e nan Chinese medicine, kote ke nou ba yo ki pou dezanfle sa yo, epi moun nan, li kapab vin pa wonfle ankò. Depi gen enflamasyon, ap gen wonfleman. Se pou chache konnen, èske se enflamasyon ki fè l. Konplikasyon maladi sa li menm. Konplikasyon maladi sa li menm, on moun ki gen wonfleman sa kwonik, li gen lontan, li gen lontan, mezanmi, moun sa w ap wè tout lajounen, li parèt someyan, l ap dòmi tout lajounen, men se pa yon bon dòmi, e li santi dòmi an, men si l al kouche, dòmi an p ap pran l. Se pandan l chita oubyen l ap pale, dòmi an nan kò l. Moun sa tou, konplikasyon ke l genyen, li gon fristrasyon e li trè, trè, li yon moun ki fache fasil. Li gen sa nou rele anger, li fache fasil. Li gen difikilte pou l rete konsantre sou yon bagay. E li gen ris, lè w wè moun nan, konplikasyon ke moun k ap wonfle a gen, li gen ris pou tansyon l wo, pou l gen dyabèt tip 2 an, epi pou l fè yon heart attack oubyen pou l fè yon stroke. Sa se son de konplikasyon. E timoun nan, m te di nou sa deja, timoun yo, yo pa gen konsantrasyon lekòl, yo toujou nan gen pwoblèm lekòl, e yo agrave, yo menm tou, yo konn yon sòt dagresyon pou lòt timoun ki nan lekòl yo. Yo tounen yon pwoblèm nan lekòl. Ou konprann? Paske yo pa dòmi, yo toujou, yo fristre e yo fache fasil. Ou konprann? E lòt konplikasyon ankò, se moun yo ki gen, nan adilt yo sitou, yo gen anpil risk pou yo fè aksidan paske yo gen, y ap, yo ap gen, e, kòm m ta di la, yo toujou gen dòmi nan zye yo, epi akoz de sa, yo gen dwa al fè yon move aksidan. Donk, kan nou wè, bagay wonfle sa a, se pa yon bagay ki yon ti bagay li ye. E mwen te kontan pou Pastè Fontaine te poze kesyon an epi pou m te kapab elaji l ansanm avèk nou. E m swete nou yon agreyab joune dans le Seigneur.